Bob, gen gon epòk, konpa te gon son, se swa li te sòti Ayiti lan Audiotech, oubyen lan Power Station nan New York. Men menm mwen viv sa, te gen de son vrèman. E de son estanda, m ka di. Kòman w te fè konparezon de son sa yo alepòk, daprè w menm? Bon, e sa m pral di w la, piga si Fred Paul tande sa m ap di a, bon, li ka ri de sa. Yo rakonte m, m pa t la, m pa konnen, yo rakonte m ke an plizyè fwa, gen de nèg ki rive nan Power Station avèk yon ansyen albòm ki te fèt Audiotech, epi nèg yo di blan, men, ban mwen l konsa. Oh, sa pa enposib. Sa pa enposib. M pa konnen si se vre, si se pa vre, ou konprann? Wi, bon, m panse ke petèt, petèt, yo te ka renmen. Alò, la m ap tonbe sou yon verite. M ap di w yon verite. M fè kanmenm plis ke 10 an nan metye a, plis ke 20 an. M p ap di vrè chif la, sinon y a konn laj mwen. E yon bagay ekstwòdinè, se ke m anrejistre, m pa konnen, 8 albòm de entèl, 10 albòm de entèl, 4 albòm de entèl, ou konprann? À tous les coups, c'est la même chose. Lè w fin anrejistre yon albòm, yo peye w, epi yo remèt, ou remèt tep yo, ou remèt bagay yo, epi tout moun al lakay yo. Yo pa di w anyen. Bon, ok, yo pa di w anyen. Yo fè siksè, albòm mache, epi ane pwochèn, yo parèt sou ou. Anfòm pou ou, wi. Nou pa wè, nou gon 6 bonm la, nou gon 8. Nou pral kraze peyi a avè l. Ah bon, pa betize. Et la phrase que j'attendais un an avant revient. Nèg yo di w, ah, pa jwe non, ban m sa w te ban m ane, ah, se sa, bon, albòm se li wi pou ba nou, se son sa wi nou vle la. Yon bagay ekstwòdinè menn. Poko janm gon nèg ki mache sou ou ki di w monchè, m renmen sa w te fè a, e ke konsa m vle l. E m felisite w pou li. No, yo tann jis lane pwochèn, oubyen 2 zan aprè, yo di w monchè, si w te ka ban m menm bagay la. Ekstwòdinè. Alò se lè albòm nan fin mache epi. Wi, wi. Yo vini. Se bon, remak ke gon ensètitid avèk yon, m ta di, yon sòt de peur du public ke m ka konprann. Paske sa rive wi, gen de bagay nou fè nan studio, n ap rele anmwe nan studio a, epi lè bagay la soti, li pa fè anyen. Wè, se vre, se vre. Sa rive, sa rive. Oubyen ankò, le contraire, ou fè yon bagay avèk trè peu de conviction, epi gon yon grenn mizik ki gon grenn kè ladan l ki fè mizik la eklate. Wi. Wi, le pli souvan se sa, paske anpil atis pa janm konprann ke dènye, jan w sot di a, ou ka panse, se menm jan tou, bon, m ka pran egzanp sou mwen menm. Lè n ap fè premye albòm Papash, eben, nou mete yon pakèt bann mizik, tout nèg te konprann se mizik sa k te pral eklate. Tout nèg mize sou mizik, epi a la dènye, plak fin sòti, epi a la dènyè minit, epi m kanpe lakay mwen, m fè yon ti mizik Foumi nan janm byen rans, m pa t menm panse. Kay Toto Larak epòk sa, studio te gentan fin, epi se mizik sa k pral fè yon gwo tib. Donk se, e sa fèt tout tan, jiska prezan sa ap fèt. Wi, tout tan, tout tan. Sa vle di ke dènye, menm si w se yon pwodisè w konn fè hit, men pa janm panse ke ou ka kon, ou ka plis ou mwen gon brief de sa k pral mache, men pa janm, paske piblik la, li trè difisil defwa. Oh! Inscernable. Ou pa ka sènen piblik la. Yeah. Men èske Bobby, èske w gen, èske w toujou gen, èske w toujou kenbe tout achiv de tout anrejistreman ke w fè yo? Non, non. Yo pa pou mwen. Se pou pwodisè yo. Oh, ok. Ou konprann? Ok. Depi le premye, depi premye jou a jiska resaman. Depi nèg la peye ou bagay, se remèt li afè li. Se pa pou ou li ye. Ou konprann? Ok. Yo ka mande w sèvis la, yo pa gen kote pou y al mete l. epi yo bay, yo prete, yo mande w espas la. Ou konprann?